Mwen envite w kapab ouvri Bib ou avè m nan Ezekyèl chapit 3 vèsè 17. Pandan w ap chèche l, m ap li pou ou rapidman. Fils de l'homme, je t'établis comme sentinelle sur la maison d'Israël. Tu écouteras la parole qui sortira de ma bouche et tu les avertiras de ma part. Également, Ésaïe 62, versets 6 et 7. Sur tes murs, Jérusalem, j'ai placé des sentinelles. Ils ne se tairont ni jour ni nuit. Vous qui la rappelez au souvenir de l'Éternel, point de repos pour vous. Et ne lui laissez aucune relâche jusqu'à ce qu'il rétablisse Jérusalem et la rende glorieuse sur la terre. Et enfin, 2 Thessaloniciens 2, verset 15. Ainsi donc, mes frères, demeurez fermes et retenez jusqu'à la fin, et retenez les instructions que vous avez reçues, soit par notre parole, soit par notre lettre. Ainsi donc, frères, demeurez fermes et retenez les instructions que vous avez reçues, soit par notre lettre, soit par notre parole. Amen. Sois une sentinelle zélée pour ta famille. Sois une sentinelle, ou dwe yon santinèl ki zele nan fanmi ou. Amen. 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 Pa bliye nou nan mwa de la famille e pa bliye egalman le 22 si Dieu veut. Trè bèl moman ke nou gen pou nou pase la, rete motive pou kapab kontinye vin aprann la parole de Dieu. Amen. Literalman, santinèl li siyifi gadyen oubyen veyè, sa vle di yon moun k ap veye. Se yon moun ki ap obsève. Yon santinèl se yon moun ki la pou pwoteje e egalman avèti, pote avètisman. Donk, wòl yon santinèl, li la pou li siveye tout ènmi. Donk, lè y ap pale de santinèl ann Izrayèl, santinèl la yo te plase l sur les murailles, sou tout miray yo, lè n ap pale de miray de Jeriko, donk sou tout miray sa yo te genyen de santinèl. Te genyen de santinèl ke yo te plase nan pòt vil la egalman. Donk toutotou de vil la, te genyen de santinèl ki ap veye ènmi ki gen pou rantre, e te genyen de santinèl egalman ki ap non sèlman ènmi, men k ap veye moun k ap dòmi. Yo la pou yo pwoteje popilasyon an. Lè fanmi yo ap dòmi, santinèl yo menm yo la jou e nwi, y ap veye si ènmi k ap rantre. E y ap veye egalman bòs yo k ap travay lòske gen twou nan miray yo, kèlkefwa yo konn travay leswa. Donk santinèl yo egalman yo la y ap veye. Yo te gen yon travay de pwoteksyon. Y ap veye atak k ap vini, y ap veye travay, y ap veye chak fanmi, eksetera. Donk, biblikman, yon santinèl, se yon moun ke Bondye plase. Se yon moun Bondye etabli. Yon santinèl, se yon moun ki la pou disène les temps et les saisons, à la manière des fils d'Issachar. Donk, la famille d'Issachar, yo te genyen kapasite pou yo obsève, pou yo disène le temps de Dieu et les saisons de Dieu. Pou yo kapab konnen ki sa yo dwe fè, ki chwa yo dwe fè, ki desizyon ke yo dwe pran. Donk, yon santinèl, se egalman yon entèsesè. Donk, se yon moun k ap priye. Se yon moun k ap konsakre. Se yon moun k ap chèche la face de Dieu. Se sa yon santinèl. Donk, dans l'Ancien Testament, lè y ap pale de santinèl, non sèlman yon santinèl, li te sòlda, men e yon santinèl, li te egalman pwofèt, wa. Lè wa se te santinèl sur le plan politique oubyen gouvènmantal ki sou tèt nasyon an. Yo te jwenn également les prophètes, les prêtres ou bien les sacrificateurs. Donc ce sont des hommes que Bondye te établi comme des sentinelles sou tèt chak fanmi an Israël. Comme étant intercesseur, comme étant moun k ap pwoteje, pwoteje ènmi, pwoteje sa k ap vini, et également pou avèti nasyon an. W ap wè les prophètes comme étant sentinelles, donk yo te la pou yo entèsede pou pèp, pou nasyon an, pou yo entèsede pou pèp la, pou yo fè Bondye sonje pwomès li yo, e pou yo fè, e sakrifikatè yo menm yo te gen responsablite pou yo fè pèp la sonje pwomès Bondye yo. Ansenye yo la parole de Dieu. Avèti yo ke fason yo dwe mache, fason yo dwe viv. Te responsabilite yo kòm etan des sentinelles. Mwen di w, dans l'Ancien Testament, les sentinelles étaient des rois, des prêtres ou des sacrificateurs, même des prophètes. Donc, dans le Nouveau Testament, dans le Nouveau Testament, Jésus comme étant le roi des rois, Jésus c'est comme étant le Seigneur des seigneurs, le prophète des prophètes. La Bible dit, il a fait de nous des rois, un royaume de sacrificateurs, par le moyen de son sang. Il a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. Et au moyen de son sang, li kreye, li bati yon fanmi ke yo rele la famille ecclésiastique, yon fanmi ke yo rele legliz, ki konpoze de plizyè fanmi. Parmi lesquelles ou te jwenn la famille Jean, la famille Jacques, la famille Pierre, la famille Paul, ke l te plase kòm santinèl. Et Paul, comme étant sentinelle de l'église de Thessalonique, comme le Seigneur te plase l comme étant sentinelle de l'église de Thessalonique et anpil lòt legliz comme étant Galate, Éphèse, et cetera. Donk, gon fo mesaj, gon vye ansèyman k ap veyikile. Sonje ke yon santinèl se yon moun k ap veye. Se yon moun k ap veye. Yon santinèl se yon moun ki la pou l avèti. Donk, lòske l fin ekri avèk Tesalonik premye lèt li, e l ta pral ankouraje yo, l ta pral di yo, men kòman Jezi Kris pral vini. Enben, misye, apot Pòl, kòm etan santinèl, li tande gon gwoup nèg ki vini, yo di, le jour du Seigneur est déjà arrivé. Pòl te eksplike legliz de Tesalonik kòman bagay la pral fèt, men gon gwoup nèg ki vini, yo di non, se pa sa. Yo di Jezi deja retounen deja. Donk Pòl kòm etan santinèl, Lesenyè plase l kòm santinèl sou tèt legliz sa a, sou tèt fanmi sa yo ki konpoze legliz sa a, ke yo rele Tesalonik lan. Li di, tande byen, li ekri yon dezyèm lèt, li di, tande byen. Li di, avan ke Jezi retounen, li di, il faut que l'apostasie parèt avan. Li di, pa okipe gwoup moun sa yo, pa okipe raketè sa yo, pa okipe mèsenè sa yo, k ap di Jezi deja retounen. Donk, si Jezi retounen, mwen menm Pòl, sa m ap fè la a? Si Jezi retounen, sa Pyè ap fè Jerizalèm? Sa Jan ap fè nan legliz la? Sa Jak ap fè? Jezi retounen, m la toujou, m ap preche. Li di, pa okipe mèsenè sa yo, pa okipe moun sa yo, paske avan Jezi retounen, il faut que l'apostasie parèt avan. E kisa ki apostazi a? An gwo, lapostazi, se abandon de la foi. E lè n ap pale de apostazi, gen plizyè tip d'apostazi. Gen apostazi doktrinal ou tewolojik. L'apostasie doctrinale, c'est la résistance à la vérité. Se kote moun nan kòmanse fè rezistans a la verite pa rapò avèk sa l ap tande. E sa k fè pridan ak sa w ap tande. Amèn. Donk la, gen dezyèmman, gen l'apostasie morale. L'apostasie morale, c'est la désobéissance à la sainteté, à la vérité. Donk, pa le fèt ke moun nan ap tande yon seri de bagay, donk li kòmanse fè l ap dezobeyi verite a. Apostazi moral, se la désobéissance à tout sa ki vrè, tout sa ki jis, tout sa ki onorab, tout sa ki vètye, tout sa ki digne de louange. Selon Philippiens 4, vèsè 8. Fò nou la, wi, legliz la. E finalman, ou jwenn apostazi total. Paske avan moun nan abandone lafwa, se yon pwosesis ke li ye. Amèn. Donk, ou jwenn apostazi total, kote moun nan abandone totalman laverite. Li abandone totalman lafwa kretyèn. Epi l plonje dan lemonn. Epi w wè l vin manbo, li vin tafyatè, li vin mason, li vin tout bagay. Paske l abandone lafwa. Donk, depi w abandone lafwa, ou kapab vin tout bagay. Ou se yon moun ki vilnerab. Nenpòt bagay ka frape w atè. Nenpòt bagay ka pran kè w. Nenpòt bagay ka pran panse w. Nenpòt, paske w pa gen pwoteksyon ankò. Ou pèdi pwoteksyon w. Ou pèdi sa k te sou ou a. Gras ki te sou ou a, ou pèdi l. Sa k te ka pwoteje panse w la, ou pèdi l. Le casque du salut, ou pa genyen l ankò. Le bouclier de la foi, ou pa genyen l ankò. L'armure de la justice, ou pa genyen l ankò. La ceinture de la vérité, ou pa genyen l ankò. Les chaussures que donne le zèle de l'évangile, sa k pou fè w zele a, kòm etan santinèl la, ou pa genyen l ankò, ou vilnerab. Donk, Pòl, kòm etan santinèl, li kòmanse avèti legliz la, li di, il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Li di legliz la, atansyon. Li di fanmi yo, atansyon, tande. Pa kite vye mesaj sa yo fè n pèdi zèl levanjil nou. Pa kite vye pawòl sa yo fè n pèdi zèl nou pou n chite, pou n devye, pou n retwograde. Il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. E l di yo egalman, nan vèsè 11 lan, li di osi, Dieu leur envoie une puissance d'égarement pour qu'ils croient au mensonge. Non sèlman apostazi, men egalman gon espri degareman. Espri degareman, se yon espri de mansonj, se yon espri de manipilasyon, se yon espri de dout, se yon espri de konfizyon. Donk, gon gwoup de moun ki la pou pote pawòl la, men gon gwoup despri ki la pou oprese w, pou poze w, pou fè w obeyi a pawòl la. E se wòl espri degareman. Y ap pouse w reyon, y ap oprese lespri w, y ap oprese w nan dòmi, y ap oprese w nan je klè, pou yo fè w obeyi a pawòl sa a. E sa fè Pòl kòm etan santinèl, li di legliz la, atansyon, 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 pridan, paske fòk apostazi rive, fòk espri degareman aparèt. Et à l'heure actuelle, nous sommes au temps de l'apostasie. L'apostasie à l'œuvre, esprit d'égarement à l'œuvre. E sa k fè m vin di w, ou dwe yon santinèl ki zele nan fanmi w. Ou dwe yon santinèl ki zele nan fanmi w. Ke w te mari, ke w te madanm, ke w te pitit, ou dwe yon santinèl ki kanpe nan fanmi w, k ap veye. K ap veye, paske apostazi alèv, espri degareman ap atake fanmi yo, l ap atake mari yo, l ap atake madanm yo, l ap atake pitit yo. Fòk santinèl yo kanpe. Fòk santinèl yo reveye. Santinèl yo pa dwe ap dòmi. Yo di santinèl yo, se moun ki te sou gad yo, se moun ki te sou pòs yo, k ap veye jou e nwi. Èske w sou pòs ou, madanm? Èske w sou pòs ou, mari? Èske w sou pòs ou, pitit? Èske w sou pòs ou? Èske w se yon santinèl k ap veye? Èske w se yon santinèl? Èske w se yon santinèl ki zele? Sa pa vle di w pa santinèl, men w dwe yon santinèl ki zele. Yon santinèl ki anflame, yon santinèl ki vyolan. La Bible dit, le royaume des cieux est forcé. Ce sont des violents qui s'en emparent. Doktè Luc di, chacun use de violence. Chacun use de violence. Se vyolans y ap fè. Sa vle di kisa? Moun nan pa nan rans ak peche. Li pa nan rans ak peche. Li pa nan rans ak vye pawòl. Li pa nan rans ak mansonj. Depi peche a parèt, peche ret peche. Chaque use de violence. Se vyolans, vyolans, vyolans. Ayiti, m pa nan rans. Pa nan rans. Ann veye apostazi. Veye sou timoun yo. Veye sou mari w. Veye sou madanm ou. Paske w pa veye sa l ap tande. Paske sa w ap tande, l ap afekte lafwa w. Sa w ap gade, l ap afekte lafwa w. Kote w ale, kote w mache, li ka afekte lafwa w. Predikatè w ap tande sou YouTube ka afekte lafwa w. Moun w ap tande k ap chante ka afekte lafwa w. Paske menm anndan adorasyon, yo konn fè enfiltre yon vye pawòl ki pa biblik. Veye kote w ap met pye w. Sois un sentinelle zélé, sa vle di yon homme de prière, yon femme de prière, yon fanm ki focus sur la parole pou konbat lapostazi, yon moun ki focus, ki zele dans la parole pou konbat lapostazi, pou konbat espri degareman. Paske apostazi, li nan ti komik yo. Alelouya. Ansèyman apostat la, li nan ti komik yo, tande. E sa k fè veye sa timoun yo ap gade. Veye laptop la, veye YouTube la, veye Facebook la, veye TikTok la. M pa di pou yo pa itilize rezo sosyo, men itilize l byen. Konn sa n ap gade, konn sa n ap tande, konn sa n ap gade, konn sa w ap tande. Veye, veye, veye. Veye madanm, veye mari, veye, veye kòman w ap pale a mari w, veye kòman w ap pale a madanm ou, tande santinèl la. Veye kòman w ap pale a timoun yo, tande santinèl la. Veye kòman w ap pale a papa w, tande santinèl la. Jèn fi, jèn gason, veye w se yon santinèl. Piske w se yon santinèl, veye, veye kòman w ap konpòte w, veye sou karaktè w, veye sou langaj ou, veye sou konpòteman w nan lekòl, nan travay, kèlkeswa kote w ye a, veye sou sa w ap regle. Veye, veye. Paske Bondye chwazi w kòm yon santinèl. E l pa vle w nenpòt kèl santinèl. Li vle w se yon santinèl ki zele. Sa vle di e pa yon santinèl ki mòlòlò. E pa yon santinèl k ap pran nenpòt bagay nan men mari a, k ap pran nenpòt bagay nan men madanm nan ki pa de Dye. Li di ou dwe soumèt, men e pa sa k pa de Dye. Si bagay la pa de Dye, di tonbe dyab. Ou anatèm. Sa w di anatèm, li anatèm. Avèk tout sajès, avèk tout imilite, cheri m p ap pran sa nan men w, cheri m pa aksepte sa, paske sa pa levanjil, sa pa levanjil, li pa levanjil, sa pa doktrinal, sa pa doktrinal, li pa doktrinal, m p ap pran l nan men w, li pa doktrinal. Sa pa nan Bib, sa pa ansèyman apostolik la, santinèl apostolik la, li pa vyen de yo. Legliz reveye w. Apot Pòl di, réveille-toi, toi qui dors, relève-toi d'entre les morts. Santinèl, si w t ap dòmi, reveye w. Reveye w, reveye w. Wi, se vre, sètèn fwa, pandan santinèl yo sou mi la, yo fè yon ti kabicha. Yo fè yon ti kabicha. Men gen yon lòt ki t ap veye, li di, aranje w, aranje w, aranje w, aranje w. E sa k fè Bib la di, veillez chacun les uns sur les autres. Veye sou frè w la, veye sou sè w la, veye sou mwen, m ap veye sou ou. Veye sou mwen, m ap veye sou ou. Egzòte m, m ap egzòte w. Santinèl, leve, leve, leve. Leve, leve, leve. Si w t ap dòmi, reveye w. Si w pa t ka priye, reveye w. Ke Bondye ba w yon espri de fòs, yon espri de fòs, yon espri de fe. Se pou w an fe. Ke santinèl yo an fe. Le feu de la prière, le feu de la parole, le feu de la sainteté. Se pou l ranpli w maten an. Reveye w, santinèl. Reveye w. Reveye w. Paske espri egareman ap frape. Espri egareman ap frape. Gen anpil jèn fi ki gentan tonbe deja. Gen anpil jèn gason ki gentan met do atè deja. Gen anpil pastè ki gentan met do atè deja. Paske yo tonbe nan konpwomi. Yo tonbe vann levanjil la. Yo chanje levanjil la. Gon nonm k ap mache avèk apot Pòl ki te rele Dema. La Bible dit, apot Pòl di, Dema m'a abandonné par amour pour le siècle présent. Men se pou nèg ap mache apot Pòl. Pou nèg ap mache ak Pòl. Donk, si w nèg ap mache avèk Pòl, li tonbe, li abandone levanjil par amour pour le siècle présent. Par amour de l'argent. Paske kè l gentan ranpli ak lajan. Li di onksyon sa l genyen an, fò l ta itilize l pou l ban l lajan. Men se pou nèg ap mache avèk Elize, Yon pwofèt, pandan l nan chanm lakay li, l ap wè sa k ap pase, amèn, kay wa, l ap wè reyinyon, l ap wè yon seri de bagay. Men pou yon nèg yo rele Geyazi jwenn mwayen pou l abandone l pou lajan, pou l kite l pou vye rad, pou l kite l pou vye kostim. Gen nèg ki gaspiye levanjil la, se yon vye kostim yo ba li. Li gaspiye levanjil la pou kostim, pou vye machin, pou vye kay. Pastè k ap pwomèt yo kay, pastè ap pwomèt yo machin, yo likide levanjil la. Se yon pakèt bann Ezaou. Nèg k ap vann dwa de nès yo, mari k ap vann dwa de nès, madanm k ap vann dwa de nès, ou pa yon santinèl, men dezòmè, mwen ankouraje w pou w reveye. Paske w dwe yon santinèl zele. Ou dwe yon santinèl zele. Ou dwe yon santinèl ki zele, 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 zele. La Bible dit, Maris, aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'église. Ou dwe zele nan sa. La Bible dit, madanm, soumèt a mari w. Ou dwe zele nan sa. Ou dwe zele. Ou dwe yon fanm vètyèz ki zele. Ou dwe yon fanm obeyisant ki zele. Ou dwe respekte mari w, ou dwe zele nan sa. Pa zele sèlman nan chante kantik. Pa zele sèlman chante priye, nan priyè. W ap priye nan kay la, mari w ap priye. Men ou pa menm vle mari a dòmi menm, li tou ta. E ou pa respekte l, ou pa menm vle l dòmi menm. Se paske ou pa respekte li ki fè ou pa vle l dòmi. Ou t ap konnen ou dwe chache yon lòt chanm w al priye. E pa nan chanm nan ou t ap priye. Sa pa vle di pou nou pa priye fò non nan chanm nan. Amèn. Dènyèman, madanm mwen di m, madanm mwen di, cheri, e pa chak lè w kouche bò kote m, m tande w ap fè pis, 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 pis. M di, si m priye fò nan tèt ou, ou pral di m, o, m pa janm vle w kite w dòmi. E m konn reveye nan dòmi, m tande l ki pran tout kay la pou li. Li k konn reveye m nan dòmi, l ap priye li menm. Men kou m ta leve vwa m nan, te l kòmanse pale anpil. Cheri, ou anpeche m dòmi, sitou ou konnen m ansent, eksetera, m pral travay, eksetera. Ou pa renmen m vre, ou pa renmen m, ou pa renmen m. Aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église. Ke l pale anpil, renmen l. Ke l pa konprann ou, renmen l. Renmen l, bay lanmou. Bay lanmou. Bay lanmou. La Bible dit nan Colossiens, supportez-vous les uns les autres. Paul ap pale a fanmi yo, li di, supportez-vous les uns les autres. Et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement, comme Christ vous a pardonné. Supportez-vous les uns les autres. Ou konn poukisa ou dwe sipòte mari a? Paske l gen feblès. Madanm nan gen feblès. Youn sipòte youn lòt. Mari a gen defo, li gen kalite. Sipòte m nan defo m, sipòte m nan kalite m. M ap sipòte w nan defo w, w ap sipòte m nan kalite. Nou bezwen zèl nan sa. Pa kite sa fane. Pa kite sa detwi. Fò n zele. Apot Pòl di ranime. Li di Timote, ranime, ranime la flamme. En d'autres termes, ranime le zèle de l'évangile. Ou menm ki te bese ministeryèlman. Ki te pèdi zèl ou sur le plan ministériel. Tande, wè ministè ou, ministè ou ka afekte fanmi ou. Wè ministè ou pi gran toujou. Apèl Bondye a pi gran. Bondye rele w avan l rele w pou madanm ou, li rele w avan pou li, wi. Bon, si n dakò a sa. Apèl Bondye a, li pi fò ke apèl pou vin yon mari, wi. Ke apèl pou vin yon madanm, wi. Sa pi pwisan, wi. E sa fè si w pa respekte apèl la, l ap afekte fanmi an. Si w pa pran responsabilite w pou kanpe kòm un homme, kòm sèvitè, kòm sèvant de Dieu, l ap afekte fanmi an, l ap afekte timoun yo. Fò n zele, wi, lèzanfan. Zele dans l'obéissance. Li di, enfants, obéissez à vos parents. Konn poukisa? Paske se sèl sa ki akonpaye de yon pwomès, wi. Li di mari a renmen madanm ou, pa gen okenn pwomès ankò non. Madanm nan obeyi, pa gen pwomès. Men timoun nan, li di obeyi. W ap viv lontan. W ap viv lontan. W ap viv ere. W ap pwospere. W ap beni. W ap an sante. W ap an sante. Paske manman, papa, si li gen otorite, si l pwononse yon bagay dèyè w, pitit fi m, si l pwononse yon bagay dèyè w, pitit gason m, w ap wè l, w ap wè l, w ap viv li. E sa k fè pa fè manman w an kòlè, pa fè papa w an kòlè. Lè w mete yo an kòlè, l ap atire jistis yo sou ou, l ap atire jijman sou ou. Sa fè Bib la di w, obeyi. Paske lè w mete paran w an kòlè, li atire jijman sou ou. Fò w zele. Fò w santinèl ki zele. Zele nan sa. Zele nan sa. Apot Jan ap pale, Lesenyè ap pale atravè sèvitè l apot Jan a legliz de Filadèlfi, nan Apokalips chapitre 3 vèsè 11. Li di, Je viens bientôt. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Je viens bientôt. E lè apre apot Pòl fin pale de apostazi, li fin esplike detay la, e l pral di ki pozisyon ke nou dwe pran mentnan. Fas avèk tout deriv sa yo, fas avèk tout ansèyman sa yo, ki pozisyon w dwe pran? Nan vèsè 15, li di, Ainsi donc, mes frères, demeurez fermes et retenez les instructions que vous avez reçues, soit par ma lettre, soit par ma parole, soit par ma lettre. Ki pozisyon w dwe pran fas a lapostazi, fas a lespri degareman? Li di, Ainsi donc, mes frères, demeurez fermes dans l'instruction que vous avez reçue de moi, soit par ma parole, soit par ma lettre. Ainsi, mes frères, rochers du salut, demeurez fermes. Kenbe fèm. Kòm etan santinèl, kenbe fèm. Kenbe fèm dans la parole. Kenbe fèm. Pa kite anyen retire lafwa kretyèn ou. Pa kite anyen detache w de lafwa kretyèn. Pa kite anyen detache w de la vérité concernant la parole de Dieu. Menm si yon zanj ta soti nan syèl la, li vin ansenye w yon lòt verite, di li anatèm o non de Jezi. Di li anatèm. Gen anpil vye pawòl deyò a. Mwen menm kenbe fèm nan sa w konnen an. Kenbe fèm nan sa w t aprann nan. Sa pa vle di pou w pa tande lòt moun. Men, tande avèk anpil sajès. Lasajès li bay disèneman, kapasite pou jije. Swa kòm les chrétiens de Bérée. Malgre le gran Paul vin devan yo, l ap ansenye yo lapawòl, men yo menm yo la, y ap egzamine lapawòl. Pa di se misye ki pi konn preche, se li ki pi elokan, se li ki pi gran teyolojyen, pi gran doktè. Egzamine. Egzamine. Ap egzamine. Sa k pral aprann ou egzamine, sa k pral devlope kapasite pou disène yon pawòl nan bouch yon sèvitè de Dye, se la connaissance de la parole. Fò w gen la connaissance de la parole. E sa k fè w dwe zele. Dwe fè vyolans pou konn Bib la, pou konn sa pawòl Bondye di. Fè vyolans sou dekourajman an. Fè vyolans sou fatig la. Fè vyolans sou somèy la. La Bible dit, le juste tombe combien fois? Sept fois. Et il se relève. Men pandan jis la tonbe sèt fwa, li leve a. Èske w konnen yon jou nan zye Bondye se 1000 an? Èske w konnen premye fwa ou pa konn konbyen ane li ye? Ou pa konn konbyen tan li ye? E sa fè w bezwen kanpe fèm, kenbe fèm. Kenbe fèm pou pa tonbe. Paske lè w tonbe, lè w chite, lè w kite verite a, lè w pa vle obeyi avèk verite a, konn sa k pral rive w? Ou wè sa w te konn fè avan yo, ou pral fè pi mal. Apot Pòl, apot Pyè di, le chien est retourné à son. Chyen an fin vomi l, pi l al repran l ankò. Sa fè o dènye jou, le Senyè pral di deyò lè chyen, deyò lè mantè, deyò lè pwostitiye. Apostazi fè moun livre kò yo a la pwostitisyon. Apostazi fè moun livre kò yo dan la koripsyon, dan konpwomi, nan mansonj. Espri degareman, m di w se yon espri de mansonj. Lè l oprese w, l ap fè w bay manti. Lè l oprese w, l ap fè w yon enpidik, l ap fè w yon fònikatè, l ap fè w yon moun k ap bay manti, l ap fè w ògeye. Se ou k konnen sa m vin ansenye w la, l pa anyen. Se ou k konnen ou gen la monopolie de l'évangile, la totalité de la foi. Moun pa ka ansenye w, moun pa ka korije w, moun pa ka egzòte w, moun pa ka fè w wè klè. E l pral fè de ou yon moun ki andisi. Kè w ap vin andisi. W ap vin rive nan yon pozisyon non retou. Sèlman la souveraineté de Dieu ki ka sove w. Sèlman la souveraineté, nan konpasyon li, nan mizerikòd li, ki ka fè w gras. Yon mèt te preche w tout levanjil sou latè, kè w ap rete andisi. Sèlman la main puissante de Dieu. Ou panse Pyè te ka sove Pòl? Jan te ka sove Pòl? Paske kè l te tèlman andisi dan lalwa. Kè l te tèlman ranpli. W ap wè se Senyè a menm k ap parèt devan l. Paske l konnen nonm sa a, se sèlman devan omnipotans li l ka tonbe. Li konnen Farawon, se sèlman devan omnipotans li l ka tonbe. Moyiz mèt pale jodi, demen, afè pa l l ap regle. Mes frères, mes bien-aimées sœurs, mes pères, mes mères, soyez des sentinelles zélées. Nou dwe zele. Pa pran anana pou sizàn. Pa bwè nenpòt bagay. Pa vale nenpòt bagay. Pa manje nenpòt bagay. Sa fè rete dans la parole. Kenbe fèm dans la parole. Kenbe fèm dans la foi. Kenbe fèm dans la vérité. Sois un sentinelle pour ta famille. Ou dwe yon santinèl pou fanmi ou. Yon santinèl de prière k ap veye sou mari ou, k ap veye sou madanm ou. M pral ban nou yon verite. Youn nan moun ki veye sou mwen plis, li rele madanm mwen. Ou wè si m fè yon jounen m pa li Bib nan kay la, aswè tande cheri. Aprè de twa jou l ap obsève m. Cheri, pa m wè w fè yon jounen w pa li Bib. Sa k pase? Youn nan moun ki plis veye m se madanm mwen. M te gen yon abitid chak fwa, chak swa m pral dòmi, m leve men m ap di le sang de Jésus, le sang de Jésus nan tout. M fè de twa jou, m pa fè l. Epi, li, pandan 3 jou an, l ap medite sou sa. Epi l vin di m, cheri, gon bagay ou te konn fè. Chak fwa ou pral dòmi, ou leve men w, ou di, le sang de Jésus nan tout kay la. Le sang de Jésus sou mwen, le sang de Jésus sou Paul, le sang de Jésus sou Emmanuel. Li ban m tout detay. Jan m te konn fè l la. Li di, ou wè pandan w pa fè l la, li di lè w te konn fè l la, m pa t bay sa twò enpòtans non. Li di, e pandan w pa fè l la, m reyalize ki enpòtans sa te genyen. Yeah. Konsa l di m. Li di, pandan w pa fè l la, m reyalize efè sa te genyen. Ou konn poukisa? Paske pandan l ap dòmi, pandan l ap dòmi, li fè yon vye rèv. Li wè yon vye demon ki vin atake l. Lanni di, le feu de Dieu. Epi l tounen yon lafimen, l disparèt. Li di, lè w te konn fè sa, m pa t konn wè a bagay sa yo rantre nan kay la. Alè li di, reveye w santinèl. Li di, reveye w santinèl. Kòmanse voye san Jezi. Kanpe sou pye w pou ta fanmi. Leve sou pye w santinèl. Ou pral priye pou fanmi w. Chache kote mari w ye. Chache kote pitit ou ye. Nou pral fè yon chèn de priyè. Nou pral priye ansanm. Tout fanmi yo regwoupe yo. Tout fanmi yo regwoupe yo. Nou pral priye ansanm. Nou pral priye ansanm. Nou pral ranime fe sa. Nou pral reveye fe sa. Pral fè yon egzèsis de priyè. Chak moun mete nou ansanm. Chak fanmi yo jwenn nou ansanm. Rejwenn nou ansanm, kèlkeswa kote w ye. Rejwenn mari w, rejwenn madanm ou, rejwenn pitit ou. Nou pral fè yon sèl. Pou nou fè yon sèl pou nou priye. Nou pral di, Senyè, fè de ma famille des sentinelles. Fè de ma femme yon santinèl. Fè de mon mari yon santinèl. Fè de mes enfants des sentinelles. Des sentinelles. Des hommes de prière. Des femmes de prière. Des hommes ki zele. An nou fè sa, jwenn fanmi yo. Jwenn nou konekte ansanm. Se yon bagay pwofetik. Nou jwenn ansanm. Si tout fanmi w pa la o konplè, se sèl ou menm ki la, ou mèt konekte w a yon lòt fanmi. Konekte w a yon lòt fanmi. Si fanmi w pa la, konekte w a yon lòt fanmi. Alelouya. Konekte, konekte, nou fè sa, nou fè sa. La nuit passe. Le matin du grand jour luit. Amen. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Sentinelle, sentinelle, sois au poste jour et nuit. La nuit passe. La nuit passe. Amen. Le matin du grand jour. Oh, sentinelle, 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 sois au poste jour. Oh, alléluia, alléluia. Oh, alléluia, alléluia. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. La nuit passe, la nuit passe, la nuit passe. Le matin du grand jour luit. Oh, sentinelle, sentinelle. Sentinelle comme Jésus, il passait des nuits entières dans la prière. Alléluia. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. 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 Sois un sentinelle, sois une sentinelle zélée. Sois une sentinelle zélée pour ta famille. Oliama Shadevas Kopalateama Shade. Kòmanse leve vwa w, priye, priye pou ta famille, priye pou ta famille. Priye pou ta femme, priye pou ton mari. Priye pou ton père, priye pou ta mère. Madanm, priye pou mari. Mari, priye pou madanm. Priye pou timoun yo. Timoun, priye. Priye pou s on santinèl. Di Bondye fè w yon santinèl de priyè. Yon santinèl ki zele dans la sanctification, dans l'obéissance. Ke Bondye delivre fanmi yo anba pouvwa, anba pwisans de l'égarement. L'esprit d'égarement est en train d'agir. L'esprit d'apostasie est à l'œuvre. Priye, priye, priye kont tout espri d'égarement. Priye kont tout espri d'apostasie. Priye kont tout espri de mensonge. Priye kont tout espri de rébellion. Sentinelle, sois au poste jour et nuit. Pè, nou sipliye w ke non w beni, ke non w glorifye. Fais de nous, Seigneur, des sentinelles. Fais de ma femme une sentinelle. Fais de moi une sentinelle. Fais de Paul une sentinelle. Fais d'Emmanuel une sentinelle. Fais de Shama une sentinelle. Delivre fanmi yo. Delivre legliz yo. Legliz kòm etan la grande famille. Delivre nou, Pè. Delivre nou, Pè. Delivre nou, Pè. Delivre nou, Pè. Libere kè nou. Si toutfwa te gen apostazi nan kè nou, nou mande w tanpri, Papa, delivre nou. Si toutfwa espri degareman te deja ap oprese nou, tanpri delivre nou. Tanpri delivre nou, Pè. Gen moun espri degareman fè yo vann dimanch lan, Senyè. Li fè yo vann dimanch lan. Sèl grenn jou yo gen pou yo adore a. Sèl grenn jou yo te gen pou yo vin nan prezans ou a. Senyè, delivre yo. Delivre yo. Delivre chak kè. Delivre chak panse. Delivre nou de lapostazi doktrinal. Delivre nou anba apostazi moral. Delivre nou anba apostazi total. Senyè, genyen k anndan legliz la, men ki pèdi. Menm jan w te pran le parabole des drachmes perdues anndan legliz la, gen moun ki pèdi anndan legliz la. Senyè, nou mande w tanpri, ou va libere yo ankò. Gen moun espri degareman deja pran yo, deja pran panse. Gen moun ki sou wout la, wi, Senyè. Gen moun ki sou wout la, wi, Pè. Nou priye w maten an. Nou priye w nan lè sa. Delivre yo. Delivre yo. Delivre yo. Delivre yo. Fè fanmi m gras. Fè fanmi yo gras. Par ta main puissante, oh Dieu, délivre chak fanmi. Par ta main puissante, oh Dieu, fòtifye chak fanmi. Fè nou zele. Fais de nous des sentinelles zélées, des hommes et des femmes qui usent de violence. Fè nou zele dans la prière. Fè nou zele pou tout sa ki vrè, pou tout sa ki jis, pou tout sa ki onorab, pou tout sa ki vètye, pou tout sa ki digne de louange. Fè nou zele, fè nou zele dans la soumission. Fè madanm nan zele dans la soumission. Fè mari a zele dans l'amour. Fè timoun yo zele, oh Dieu, dans l'obéissance. Tanpri Pè, nou sipliye w, fè nou zele, fè nou zele, fè nou zele. Détruis toutes les œuvres du diable. Détruis les œuvres du diable. Détruis les œuvres du diable. Tout zèv dyab la, tout zèv espri egareman te genyen nan fanmi yo. Nou mande w tanpri, detwi yo, detwi yo. La Bible dit, le Fils de Dieu apparut afin de détruire les œuvres du diable. Détruis, oh Dieu, les œuvres du diable. Et bénis-nous, fòtifye lafwa nou, transfòme nou par le renouvellement de force, renouvellement de foi, renouvellement de sainteté, renouvellement de conviction, renouvellement de zèle, renouvellement de paix, renouvellement de joie, renouvellement de feu, de puissance et d'onction. Sove jèn yo. Fè jenès la zele. Fè dam yo zele. Fè mizisyen yo zele. Fè tout kouch legliz la. Pastè yo, komite legliz la, dam yo, timoun yo. Fè yo zele pour la gloire de ton saint nom. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Amen. Amen. Frape men w bay Bondye glwa.